Hi guys! Bonjou, bonswa, byenvini sou chanèl Money Fasil la. Jodi a m fè videyo sa pou m montre w kòman pou fè kòb ak yon nouvo aplikasyon sou telefòn ou. Si se premye fwa ke w sou chanèl la, pa bliye abòne, kòmante, nou va antre nan sijè prensipal la. Pou ou menm ki di konsa, èske m poko touche sou aplikasyon m te fè 5 dola? Aplikasyon an m pa touche sou li, m pa konnen si se aplikasyon ki pa voye kòb la ban mwen, paske m te gen yon pwoblèm nan kont PayPal mwen an. Yo mande pou m konfime, pou m idantifye m, m te voye paspò men yo pa aksepte l, se sosyal yo mande m, yo poko voye sosyal mwen ban mwen isi, m pa vini tèlman lontan. E sa k fè, m poko konnen si èske se aplikasyon ki pa voye kòb la ban mwen oubyen tou se kont PayPal mwen ki pa verifye a ki fè m pa resevwa kòb la. Gen aplikasyon, m di w m touche sou yo. Sa m poko touche yo, se verifye m ap verifye pou m wè si yo peye, apre sa pou m vin montre w prèv. Si w wè m poko fè videyo pou m di w m touche sou li, se kòmsi aplikasyon an poko peye m. Ann ale nan sijè prensipal la. Sa se aplikasyon an, m pral ouvri aplikasyon an. Lè w rive la, se konsa aplikasyon an prezante. Pa egzanp la, sa w ap gade yo la, se nonb de aplikasyon li genyen, li di w al telechaje yo, lè w al telechaje yo, y ap ba ou yon nonb de pwen. W ap sèlman klike sou yo pou ouvri yo. Gen ladan l ap di w pou al telechaje, ou pou telechaje yo apre sa. Pou kòmanse jwe la. Si m klike la kounye a m al chèche nenpòt aplikasyon. Si aplikasyon spò ou bezwen jwe, oubyen kèlkeswa game nan, se kazino, domino, w ap ekri l la, w ap jwenn li. Li gen anpil diferans aplikasyon. Ou ka fè pwen avèk yo. La w ap gade a la, yo di y ap ban m 100 pwen pou chak moun mwen envite. Chak zanmi mwen envite, y ap ba ou 100 pwen. Pou chak zanmi ou envite sou aplikasyon sa. M ap kite link lan nan deskripsyon videyo a pou nou, pou nou ka pase pa link mwen, y ap ban mwen 100 pwen, y ap ba nou 100 pwen tou. Dezyèm, lòt fason an se kote pou touche a, nan mitan, w ap wè la PayPal, pa PayPal, li pa PayPal, li pa Amazon tou, Amazon nan se 0,50 santim w ap bezwen pou touche sou li, PayPal la e 10 dola, 15 dola. Ou ka achte yon aplikasyon sou Play Store tou, si w pa gen PayPal. Kòb ou fè sou li, ou ka achte yon aplikasyon pou 5 dola oubyen pou 10 dola sou li. Men w ap bezwen yon nonb de pwen. Walmart tou, li gen Walmart. Li gen yon pakèt fason ou ka touche sou aplikasyon sa, si w pa gen PayPal. M pa konn si l disponib Ayiti, men li gen yon pakèt fason ou ka, li gen Spotify tou. Ou ka touche sou Spotify avè l. M pral eseye ouvri yon aplikasyon pou nou wè. Yon aplikasyon m te gentan bay deja, m p ap jwe l anpil pou l pa tèlman pran anpil tan. Aplikasyon ap eseye ouvri la, n ap tann li. Jan w ka wè a la, m ap jwe game nan la, m fè l ale rapid pou videyo a pa twò long. W ap jwe, w ap jwe, mwen menm, aplikasyon sa m te konn ouvri a, m pa konn si se li menm, m chwazi youn kanmenm. M ap jwe, m ap jwe. Fè tan pase pou l ka pran yon nonb de pwen. La ou ka wè la, tan fin pase, m tounen, m ap swiv. M fè 2 minit sèlman e 2 pwen yo ban mwen, m pa rete anpil, m pa fè pou videyo a twò long. Se konsa pou fè pwen avèk aplikasyon sa, an fason pou jwe game, gen game ki bay plis pwen. Men game sa m te kòmanse jwe li, sa k fè gen game lè w fèk jwe l, yo ba ou yon nonb de pwen. M ap kite link lan nan deskripsyon videyo a pou nou, pou nou pase pa link mwen an, pou yo ka ba nou 100 pwen, pou nou ka kòmanse fè kòb avèk aplikasyon sa. Spotify, PayPal, yon pakèt fason ou ka touche sou aplikasyon an. Jan ke w ap gade la. Mèsi ak ou menm ki gade videyo a jiska lafen. Abòne ak chanèl la pou ka ankouraje travay la. Isi a nou fè videyo pou moutre w kòman pou fè kòb ak aplikasyon sou telefòn ou. Nou kanpe la, n ap kwaze nan yon lòt videyo.